Nou nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, n ap salye laprès pale, ekrit e televize, ansanm avèk tout près ki an liy yo, nou di ayibobo pou tout près yo. Se nan menm sans sa, maten an nou prezante devan mikwo laprès pou nou salye tout òganizasyon popilè yo ki atravè tout 10 depatman peyi a, òganizasyon de baz yo, òganizasyon politik yo, pati politik ki pap laloz yo, nou salye nou tout. Maten an, se yon apèl solanèl ke nou vini pale avèk tout fòs viv nasyon an. Jodi a pou n di yo, pou pita pa pi tris pou yo, nan jou k ap 17, 18 novanm 2020 an, nou envite tout fòs viv nasyon an nan manifestasyon k ap fèt atravè tout 10 depatman peyi a sou bout tè Papa Desalin nan. Nan sans sa, nou di nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di nou p ap kanpe nan wout. Paske nou di, avèk pouvwa kale tèt ki la, ki gen nan tèt li, ki gen yon kriminèl ki se Jovenel Moïse, nou di fòk pèp ayisyen an kapab ekspire. Se poutèt sa, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di fòk grangou fini, nou di fòk chomay fini, nou di fòk ensekirite kaba nan tout peyi a definitivman pou popilasyon an kapab rale yon ti souf. Maten an, nou di mesye dam laprès yo tou, nou envite nou tou, jou k ap 17 novanm 2017 la, jou k ap 18 novanm 2020 an, eskize m. Nou envite nou 17 novanm, nou envite nou 20 novanm. Radyo k pa pral travay yo, fòk nou vini nan manifestasyon an. Paske jodi a, kidnapin nan ap vale teren. Nou pa konn kiyès k ap kidnape nou. Ensekirite a ap touye nou tout nan lari a. Nou pa konn kiyès k ap tiye nou. Ebyen jodi a, batay politik la, li pa konsène pati politik yo, òganizasyon yo oubyen moun ki nan politik, li konsène nou tou. Malgre pafwa nou vin konn kouvri manifestasyon yo. Si nou vin konn kouvri manifestasyon yo, nou konn la. Ebyen se nan sans sa nou di pèp ayisyen. Nou di avèk diktatè sa a ki la a, ki se Jovenel Moïse, ki nan lakou palè nasyonal, ki se yon kriminèl, k ap mache bwè san popilasyon an atravè tout 10 depatman peyi a, jodi a kote granmoun pa epanye, timoun pa epanye, pwofesè lekòl pa epanye, jounalis pa epanye, moun k ap fè politik pa epanye, ebyen nou di se yon sèl kout kle n ap fè. N ap kòmanse kout kle sa a depi pou le 17, kote ke n ap bloke dan le nò, n ap klete dan le nò, epi lòt rès depatman ki la yo, tankou nan Gran Lwès, epi pou nou bloke zòn sa yo definitivman pou Jovenel pati avan 7 fevriye 2021. Paske jodi a nou wè Jovenel k ap mache nan atravè tout radyo, kote l vin fè tout tan l yo la, l pa regle anyen pou popilasyon an, epi jodi a l ap mache ranse nan tout radyo, epi pou l fè popilasyon an pè, epoutan Jovenel Moïse se nan penitansye nasyonal li ta dwe ye. Men se nan sans sa nou di nou p ap kanpe nan wout, toujou nou prale jiskobou. Nou menm n ap di pou laprès pale, ekri e televize, nou di jodi a gon kòb ki debloke pou Michel Martelly nan Unibank, sou konplisite de Carl Brown, an palan de 9 milyon dola vèt Michel Martelly prete nan Unibank. Kòb sa l prete nan Unibank la, m tande pou l al fè yon kay. Nou pa konn si se yon inivèsite, nou pa konn si se yon sant pwofesyonèl, nou pa konn si se yon lekòl nasyonal. Ebyen nou di popilasyon an bezwen bon jan esplikasyon sou 9 milyon dola sa, san ke nou pa bliye 12 milyon dola oubyen 15 milyon dola vèt e Jean Baden Dubois e mete sou mache entènasyonal la. Ebyen n ap di sa pou tout laprès, nou di aprè 18 novanm nan, nou di se rèl ka makorèl devan tout bank ki gen nan peyi a, espesyalman BRH, pou n al mande l rapò sou 9 milyon dola vèt ke Martelly prete nan Unibank. Definitivman, nou di ankò, pèp la bezwen esplikasyon sou sa. Mèsi laprès. L'ensemble des organisations politiques de l'opposition prezante devan laprès maten an pou n kontinye denonse fenomèn ensekirite deta a ki kontinye ap mete dlo nan je anpil manman ak papa pitit. Donk, sou konplisite administrasyon Moïse Jouthe lan, e san oubliye direktè polis pou Petwèl lan ki se Normil Rameau, ki deja echwe atravè yon operasyon ke l te lanse, ki se operasyon Terminator 1. Ebyen, n ap di Normil Rameau, operasyon sa echwe. Nou p ap bliye PM de facto a ki se mesye Jouthe Joseph. Ebyen, nèg sa gon djaz, li di pèp ayisyen an, a chak fwa djaz la ap byen mache, ebyen li rete an silans. E efektivman, nan peryòd ensekirite deta a ap vale tèren an, kote ke pèsòn moun pa epanye, kidnaping ap fèt nan tout peyi Dayiti, nou wè Jouthe Joseph, ki deklare tèt li kòm premye polisye an Ayiti, nou wè l pa pale, sa vle di kisa? Djaz la ap byen mache. N ap di wi a Jouthe Joseph, djaz la ap byen mache, paske selon enfòmasyon k ap sikile nan tout peyi an, a chak kidnaping ki fèt nan peyi Dayiti, ebyen, laprimati gen 10 pousan ladan yo. Efektivman, djaz la ap byen mache, paske jodi an, nou konstate karavàn lanmò a, ebyen, li pa epanye batonye, li pa epanye etidyan, li pa epanye komèsan, li pa epanye jounalis. Sa montre efektivman, djaz la ap byen mache. Djaz la tèlman ap byen mache, nou t ap gade Jovenel Moïse nan yon stasyon sè ki deklare efektivman ke se Martine Moïse ki gen dwèt li tranpe jiskokou nan asasina batonye de lòd la ki se Mèt Dorval. E Jovenel Moïse tèlman konfime sa byen, li di ke apre 2 minit, Martine Moïse gentan montre l kadav lan. Sa vle di, misyon akonpli. Djaz la ap byen mache, paske nou konstate aktyèlman, Jovenel Moïse, Jouthe Joseph, arive tante kraze Lakou Siperyè dè Kont e di Kontansye Administratif, ke yon tribinal administratif, ke dènyè ranpa ke n te gen an Ayiti, ki t ap ede nou batay kont kesyon koripsyon an Ayiti. Ebyen, djaz la ap tante kraze enstitisyon sa a. Djaz la tèlman ap byen mache, ebyen nou wè aktyèlman, tout enstitisyon nou yo kraze. Lapolis tounen yon enstitisyon k ap sekirize bandi an Ayiti. Ò, lè ke gen de sitwayen pezib ki viktim de ak banditis, de ak kidnaping, lè y al manifeste pou yo di non a kidnaping, non avèk ensekirite, nou wè se menm lapolis sa a, donk, k ap masakre sitwayen, sitwayèn. Efektivman, djaz la ap byen mache, paske Jovenel Moïse, Jouthe Joseph, yo kraze sistèm jidisyè an, yo kraze lapolis, yo kraze Kou dè kont, yo kraze tout enstitisyon piblik yo. Ebyen, jodi an, donk, nou, dans l'ensemble des organisations politiques de l'opposition, kòm nou konstate djaz sa a ki gen nan tèt li Jouthe Joseph avèk Jovenel Moïse, paske Jouthe Joseph di, nèg k ap kidnape moun yo, k ap tiye moun yo, se zanmi l yo ye, li pale avè yo detanzantan. Lè l vle, li ka bwè byè, li ka bwè wiski avè yo. Ebyen nou menm, kòm nou konstate djaz sa a ki gen nan tèt li Jouthe Joseph lan, ebyen aktyèlman, li vle mete dlo nan je nan tout pitit, nan je tout pitit pèp lan. Donk, se tout on vàn san li lage nan tout peyi Dayiti. Ebyen, nou menm, dans l'ensemble des organisations politiques de l'opposition, nou lanse yon operasyon lage sab lanmè nan motè djaz la. Apati de 13, nou pral kòmanse lage sab lanmè nan motè djaz la, paske si popilasyon an pa leve kanpe nan tout 10 depateman peyi an pou kraze djaz sa, pou redui djaz sa an neyan, ebyen nan yon ti tan k pa twò lwen, se tout pitit peyi an ki pral nan simetyè avan jou yo. Ebyen nou di, mobilizasyon yo pral anplifye sou tout tèritwa nasyonal lan pou ke nou jwenn depa Jovenel Moïse avèk tout Jouthe Joseph ak tout Normil Rameau ki se yon direktè polis pou petwèl. E sinon, avan pita pi tris, Fòk nou dechouke nèg sa yo le pli vit ke posib. Mobilizasyon an lanse apati de jodi an sou tout tèritwa nasyonal la.